Bonswa mezanmi, kòman nou ye? E pa bliye ou sou DG Nouvelles. Donk aprè midi a nou kap remake m sou highway. Men mwen te vle fè yon ti videyo pou nou, pou m pale nou de yon konvokasyon m ta di jij la fè avèk Reginald Boulos pou vin reponn kesyon sou kesyon asasina prezidan Jovenel Moïse. Mwen menm mwen gen opinyon pa mwen e ki petèt ki ka parèt kontrè avèk kèk lòt moun oubyen je sais pas. Men pou mwen menm, m panse ke pou mwen menm, m panse ke sa k ap fèt la se yon bagay y ap fè pou detounen atansyon popilasyon an, oubyen pou m pa di pou yo ka fè moun yo kwè yon bagay. Yo bezwen fè Reginald Boulos retounen Ayiti, men yo pa wè mwayen pou yo fè sa, y ap chèche yon mwayen pou yo wè si yo ta ka fè Reginald Boulos retounen nan sans sa. Pou mwen menm se sa, se sa li ye. Ok? Pou mwen menm se sa li ye, paske sa fè m di pou mwen menm se sa li ye. Fò n konprann byen. E fò n byen entèlijan pou n ka konprann jwèt la k ap jwe a nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Reginald Boulos gon pil tan li kite peyi a, li poko janm retounen. Ok? Li gon pil tan li kite peyi a, li poko janm retounen. Sa y ap fè? Y ap chèche yon mwayen pou yo ka fè li retounen, epi lè l vini pou yo ka di konsa, bon se kesyon lajistis li vin reponn, epi pou misye ka tou retounen nan peyi a pou l vin kontinye asasinen prezidan, pou l vin kontinye fè masak sou pèp la, achte zam bay ti Gabriel anba a pou l mache touye moun. Men jodi a m panse si n pa mete tèt nou an plas pou n fè yon bon analiz de sa k de tandans oubyen de sa k nan ide yo pou yo fè avèk peyi a, avèk Reginald Boulos la, m p ap ban nou manti, Reginald Boulos la apèn kòmanse asasina prezidan. E mwen menm sa m ka di nan sa tou, si n te entèlijan, pandan jij la rele Michel pou n te tou pwofite fè sa l te fè prezidan Jovenel Moïse la tou, paske premye bagay ki genyen, si piman an gou nan tèt poul, fò l gou nan tèt pentad tou, ok. Sa vle di, se pa yon kesyon de Jovenel nèg ka kase bwa l, ka pete je l, dis dat, men, e fòk jodi a, nou kòmanse trase yon egzanp. E pa nèg nwa sèlman ki ka mouri, pa gen nèg ki imòtèl sou tè a. Gon grenn moun ki mòtèl li rele Jezi Kris, aprè sa tout nèg mòtèl. Donk jodi a si n pa trase yon egzanp pou n fè respekte nèg nwa, oubyen nèg, m ta di nèg klas mwayèn yo. M p ap ban nou manti, si nou pa fè sa, nou apèn nan briganday. E se si chak prezidan k moute, nèg sa yo ankò ap gen aksè pou y asasine paske y ap gen, dayè yo deja fin vòlè tout byen peyi a, yo fin asasine tout sa k gen nan peyi a, peyi a se yon peyi ki fini kounye a, pa gen moun ladan l ankò. Donk, jodi a la, si n pa met tèt nou ansanm, pandan yo rele vòlè a, asasen an, kriminèl la, pandan yo rele l nan dcpj anba, oubyen jij la, kòm m wè jij la, n ap tou pwofite pou n di jij la, atansyon, atansyon, pa fè maskarad, paske nan dosye sa pa gen maskarad ladan l, se vin dwat li ye. Nenpòt nèg ki panse ou ka fè maskarad nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, m p ap ba w manti. Non sèlman ou gen pou pran prizon pou menm, ou pral wè w te jij, epi ou pral kondane yon kote pou vagabondaj. Donk, m ap tou di w nèg sa, pandan jij la sou dosye a, n ap tou di jij la, fè atansyon, paske dosye sa yon dosye sansib li ye, si w konnen w p ap ka trete l, pa foure kò w ladan l, oke. Si w konnen w pa gen kapasite pou trete dosye sa nan ki de dwa, jan l dwe trete, pa foure kò w, pa rele Reginald Boulos. Apre sa, si w panse w pral rele Reginald Boulos, se poutèt pou w ka fè misye retounen nan peyi ankò, pou l vin kontinye asasinen prezidan, jan l te fè l sou prezidan Moïse la, envesti bann lajan. Paske tout lajan peyi a e nan men yo yo ye. Konprann? Lè la sot nan peyi, kote yo soti nan peyi a yo Lasiri, yo soti Lasiri, yo sot Libi kote ki gen yon pakèt gang, epi yo vin kreye sistèm gang lan Ayiti, bagay nou pa t janm konnen, se li nou vin aprann ladan l. Donk, jodi a m p ap ban nou manti. Si jij la, m ap tou di w sa, si w ka pran w pa eseye fè l, si w pa ka fè l, met kò w yon kote. Apre se sa, si w panse ou ka pran dosye prezidan Jovenel Moïse la pou al fè politik avè l, oubyen pou al fè lajan, menm jan ansyen jij ki te sou dosye a, t ap mache pran lajan nan men moun pou tande yo, gen moun yo tire non a yo. Paske imajine w, Line Baltaza non l soti nan retire manda damne dcpj te met dèyè l. Ok? Paul Denis, yo retire manda dèyè miche, nèg ki asasina, nèg ki. Donk jodi a la, m pa konprann, m p ap ban nou manti. Dosye Jovenel Moïse la, l ap trete. To ou ta, Jovenel Moïse ap jwenn jistis e dosye ap trete. L ap trete, l ap trete ak ki le dwa? Kit ou nèg fache ou kontan, dosye ap trete. Ou pa fache ou kontan, l ap trete. E premye bagay ki genyen, si Ariel Henry, kòm nèg Jovenel te mete, kòm li menm se youn nan asasen yo tou. Si Ariel Henry pa gen pouvwa, pa gen kapasite, bon, m pa menm di kapasite, menm Ariel Henry tout moun konnen, tout moun konnen sa Ariel Henry ye. Dayè, vòlè pa konn bay vòlè jistis. Ok? W ap gade wè Ti Gabriel, lè y ap di ki se gang, Reginald Boulos pi gang pase Ti Gabriel, paske sa fè l pi gang ke Ti Gabriel, se yo k ap pot zam bay Ti Gabriel anba. Ti Gabriel pa konn vwayaje, li pa gen viza, li pa gen paspò, li pa gen anyen. Paspò l se yon grenn bal yo ba li pou l mache fè egzaksyon sou piblik lan, mache touye moun ki nan menm klas sosyal avè w. Bon mwen, m ta renmen poze nèg sa yo kesyon. Pa egzanp, m tande je pèp avèk je nèf nan goumen. Men m ta renmen poze nèg sa yo, y ap goumen pou ki, poukwa e ki kote yo vle rive avèk goumen sa. Pa gen bagay ki gen mesye. Lè w di je pèp, ou di je nèf. E menm mizerab yo. Donk, m pa rezon konn ap on nèg nan klas defavorize ap goumen ak on nèg klas defavorize a. Okontrè, se pou nou ta met tèt nou ansanm pou nou goumen avèk nèg ki mete nou kote nou ye a. Nèg ki vòlè tout richès peyi a. Epi yo fè tout bè yo nan peyi a, ou menm menm, y ap manje zo a, jan ou konn y ap di a, ou menm menm ou zantolo ou pa ka tire nan raje a pou manje kòm vyann. E a nèg sa a pou nou goumen. Men lè yon nèg di m Babekyou ap goumen avèk Ti Gabriyèl, mwen menm se yon vye goumen san sans. Yon vye goumen, vye bay goumen egare moun sòt. Ki rezon m genyen pou m al goumen avèk Gabriyèl? E m te di sa nan yon videyo avan. Ki rezon Izo genyen pou Izo ap tire sou machin, yon bis Pòtay Leyogàn ki pote malere madan Sara, ki madan Sara ki soti dètyè la, ki sot achte ti grenn fig a yo, bagay nan andeyò, pou yo vin revann pou ap chèche lavi a yo, pou yo sibziste. M pa konn ki sans sa genyen, lè yon nèg pran bal ou tire sou yon malere konsa ou touye l. Bon lè w touye l, pou ki w touye l? Wi, pou ki w touye yon malere konsa? Yon madan Sara ou touye, ki sou yon bis, k ap chèche lavi, ki sot achte okay, k ap al Pòtoprens, ki al chita anba sou pay lan, nan bagay santi anba a. Epi lè w rive anba a, ou ouvè bal sou vye machin sa. Tandike, Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, nèg sa yo ki gen bann lajan peyi a nan men yo, nou pa janm chèche, nou pa janm tcheke sou yo, kòmsi se pòv paran yo ki fè nou mal. Men kisa yon pòv ka fè w? Yon pòv, li egal a ou menm, okontrè, miyò pase l. Pòv la ka soti w kenbe l, ou di l ap ba l tan, si w pa ba l tan, w ap touye l. Bon, pòv la, li pa ka kenbe w. Ou wè miyò ke pòv la? Donk, jodi a, mesye, m panse, fòk nou kòmanse pran konsyans de eta ke nou ye. Fòk nou kòmanse pran konsyans de sitiyasyon peyi a. Se pa pòv parèy yo mete nou nan sitiyasyon an, men se nèg anlè yo, 11 fanmi k ap antre zam nan peyi a. Imajine w, yon bagay ki fè tris, legliz, je kwa nan Mak, se Mak 16 oubyen Mak, m kwè se Mak, oubyen Matye chapitre 16, kote Jezi ap di, wi m kwè Mak, Matye menm, Matye 16. Kote Jezi ap di Pyè, si sète Pyè, je bâtirai mon église. Ò, kòm legliz katolik la tou, mwen m te toujou di sa mwen, sa pa legliz mwen menm. M te toujou sa pa legliz, sa se bagay, a bagay pou n al adore imaj taye. Vye bagay imaj. A mwen pa konn wè legliz gen balèn tout lajounen limen ladan l. Epi yon legliz, nèg la fè yon vye bagay avèk yon bagay yo rele jeso, yon bagay, aprè al di yon legliz Bondye pou w ap adore yon malpwòpte konsa. Donk sa vle di pou nou kisa? E pa jodi a non legliz katolik vin fè sa yo. Lè Jovenel te koupe franchiz fè. E menm nèg sa yo ki nan asasinen Jovenel la, e m kwè pi devan, lè w wè yo kòmanse nan zam la, pa nan zam y ap rive non. Yo pral kòmanse pran nèg sa yo tou, yo nan asasina Jovenel tou. Yo nan asasina tou. Donk yo poko rive sou yo, men yo nan asasina a. Lè yon nèg di m konsa ou legliz, leta ba w yon franchiz pou dedwane yon bagay. Yo ba w li, yo pa ba w li paske y achte figi w. Yo ba w li paske yo konnen w ap fè, ou son yon pati relijyez ou yon pati prestijyez ou ye. Donk gen de betiz ou pa ka ladan. E jodi, men kounye a la ou vin wè, misye legliz kounye a la ki ap fè betiz, legliz nan pot konntenè zam. Mwen m p ap ba w manti. Afè legliz katolik sa yo te fèmen sa nèt. Paske li pwotestan tou wi, men, bon, men e pa legliz la l ap fèmen, l ap fèmen tanp lan, paske legliz la se kè w ki legliz la, e pa vye kote w ale a ki legliz la, men se kè w ki legliz la. Jodi a m panse mesye, fò n fon mea culpa, fò n di mesye, nou fè peyi a twòp mal, ban n bay peyi a yon chans. Men m p ap ban nou manti, si w wè legliz tonbe nan vann zam mesye, m p ap ban nou manti, bon, nou rive nan dènye, bon, Labib te di sa. Mwen lè m wè yo konsa m pa etone non menm paske m te gentan konn sa. Yon moun ki pa kretyen, w ap etone lè w wè, lè pa egzanp ou wè sa w ap pase nan legliz. Men yon moun ki kretyen, ou pa ka etone pou sa. Labib te deja di sa. Labib te deja di, Labib te di sa w ap rive, donk sa vle di sa w rive. Ou pa gen pou kraze kò w, ou pa gen pou bagay la. Donk sèlman, se prepare w nenpòt lè Jezi ta fè retou oubyen twonpèt la ta sone, ou menm pou gen yon zòrèy atantif, ou ka tande, men apre sa, rien de plus, ok? Mezanmi, m te kontan avè nou, se Deji Nouvèl, jan m toujou di nou an, ban m yon like, ban m yon abòne, sa p ap deranje w nan anyen, okontrè, lè w ban mwen l, ouvè tout chè lanmou mwen, ou konprann? Donk, kenbe la mezanmi, Ayiti se pou nou li ye, menm si w nan peyi etranje, ou posede tout sa w te ka posede, Ayiti se lakay ou li ye, se la w ap toujou viv, ok? W ap gade, w ap gade wè depi m kòman, depi kote m kòmanse fè videyo a, w ap wè se limyè la jiskaske m ap rive lakay mwen limyè la. E se sa Jovenel t ap goumen an, menm poto Jovenel t achte yo boule yo. Donk, mezanmi m kontan avè nou, m te kontan avè nou. Donk se jis pou m te ka ban nou yon ti ide de wout yo, kòman yo ye tou. Fon ti wè, wè, fon ti wè kòman wout yo ye, kòman peyi fèt, ou konprann. Mwen renmen nou anpil, se Deji Nouvèl. Mwen gen pou m live sou Facebook nan jou yo. E m pral pale de ki papye yo t ap chèche nan chanm kay Jovenel la e kiyès ki ta otè oubyen otè, ko-otè nan asasina Jovenel Moïse la. Se yon plezi m t avè nou mezanmi. Mwen renmen nou anpil. Tchaw tchaw.